Alelouya glwa Bondye beni chak moun dans le nom précieux royaume de Jésus de Nazareth. Nou salye nou trè fò nan lè sa a, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap swiv nou. Nou salye w trè fò dans le nom précieux de Jésus. Nou salye tout fan ministè de konba yo e tout zanmi konpatriyòt ministè de konba yo. Nou salye w trè fò dans le nom précieux royaume de Jésus-Christ. E nou espere ke ou te pase yon trè bèl sware nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E nou salye tout nouvo abone, nouvo kòmantè yo, nouvo views andan ministè de konba. E nou salye chak moun k ap ede travay sa avanse. E ban m di w frè m ak sè m, zanmi m, konpatriyòt mwen dans le nom précieux de Jésus, e mwen mande w ede m travay sa avanse ak telefòn ki nan men w lan. Pran yon segond pataje l avèk yon zanmi, yon frè, yon sè. Pran yon segond ekri yon kòmantè di kisa w ke ou panse andan ministè sa. Di kòm kisa w ta vle ministè sa reyisi, kòman w ta vle pou travay sa avanse. E m kwè ke Bondye p ap manke pa vide gras li an abondans sou ou. E Bondye ap pran swen moun ki pran swen travay li. Bondye ap ede w nan moman difisil yo, lè l wè ou sansib pou travay li, ou sansib pou, alelouya, paske Bib la di, ala bèl bagay, lè frè ak sè ap viv ansanm. Sa bèl wi lè n ap pataje levanjil ansanm. Sa bèl wi lè n ap anonse la retour de Jésus-Christ ansanm. Sa bèl wi lè nou tout n ap mache dèyè Jezi. Kite m di w, gade pou w wè, si w se yon kretyen, ou avèk kretyen ki bò kote w la nou pa ka viv ansanm, gen youn nan nou ki gen yon denmon nan nou menm. Si w se yon dyak, ou avèk dyak ki bò kote w la pa ka viv ansanm, gen youn nan nou ki gen yon denmon. Si w se yon pastè ki gen apèl de Dye, ki gen yon revelasyon, yon temwanyaj pou fè yon ministè, pou mennen yon pèp. Si w wè nou de pastè, nou pa ka reyini nou ansanm pou nou fè levanjil, gen youn nan nou ki gen yon move zespri nan nou menm k ap dirije nou. Si w se yon evanjelis, ou avèk evanjelis la pa ka chita ansanm, gen yon denmon. Si ou se yon, alelouya, glwa, yon sòlda de konba de lapriyè, ou avèk lòt sòlda de konba de lapriyè a, pa ka pale ansanm, pa ka kominike ansanm, pa ka pase de twazèdtan nan lapriyè ansanm. Gen youn nan nou k ap fè travay pa nou ki gen yon move zespri nan nou menm. E kèlkeswa sèvant e sèvitè Bondye k ap site non Jezi, k ap mache dèyè Jezi, k ap chèche prezans Bondye, nou gen dwa, obligasyon pou nou ini nou ansanm. Levanjil la gratis, men li gen anpil sakrifis pou fè pou eritye wayòm selès la. Frè m ak sè m, zanmi m dan le Seyè, maten an, m pa konn kilè w pral wè videyo sa a, m vin di w ann ini nou ansanm, ann kolabore nou ansanm pou travay Kris la, paske n ap travay pou yon sèl mèt. Ann sispann travay selon de nou menm, ann sispann aji selon de nou menm, ann sispann pran desizyon selon de nou menm, men ann remèt Jezi dosye yo. E ban m di w, nou pral wè yon bagay. Paske tout sa n ap tiye kò nou pou yo, pou kiyès yo ye? W ap tiye kò pou travay, pou kiyès travay la ye? W ap tiye kò pou machin, pou kiyès machin nan ye? W ap tiye kò pou bèl kay, pou kiyès bèl kay la ye? Nou pa ka viv san lanati. Nou pa ka viv san yo. Men, ban m di w, Bondye ki kreye yo a, èske w konnen tout bagay sa yo se pou Bondye yo ye? Rezon k fè yo pou Bondye, paske mwen menm avèk ou k ap sèvi Bondye, se yon ti tan n ap pase sou tè sa a. E apre kèlke tan, n ap prale, n ap pral retounen nan pousyè a. Si w kwè ke w pral tounen nan pousyè, ekri nan kòmantè a. E si w pa pral retounen kote w te soti a, ekri, fè yon kòmantè, di kisa w panse, di ou menm, non, ou p ap tounen nan latè. Kò w pa pral tounen pousyè, epi w a di m ki kote kò sa a prale, e nanm lan tou, w a di m kisa w fè pou nanm ou, ki rezèv ou gen pou nanm ou. Ann li Som 24 pou nou wè yon bagay. Som 24. Som 24 di, Wa ki gen tout pouvwa a. Alelouya. Wa ki gen tout pouvwa a. Se pou Senyè a tè a ye, ansanm ak tout sa ki sou li. Se pou Senyè a lemonn antye ye, ansanm ak tout sa k ap viv ladan l. Li mete fòtèy li, li mete fondasyon tè a nan fon lamè. Li fè l chita sou gwo larivyè yo. Ki moun ki gen dwa moute sou mòn ki apa pou Seyè a? Ki moun li kite antre nan kay ki apa pou li a? Se moun ki pa fè anyen ki mal, moun ki pa gen move lide nan tèt yo. Se moun ki pa bay manti pou twonpe, se moun ki pa bay manti, moun ki pa fè sèman pou twonpe moun. Senyè a va beni moun konsa. Bondye va delivre l, va fè l gras. Se moun konsa ki pou al chèche Senyè a, ki pou chèche parèt devan Bondye Jakòb la. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen tout pouvwa a ka antre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Senyè ki gen fòs kouraj la. Li vanyan nan batay. Lou wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo. Louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen pouvwa a ka antre. Kilès ki wa ki gen pouvwa sa a? Se Seyè ki chèf lame zanj yo, se li menm ki wa ki gen pouvwa a. Ann retounen li vèsè 10, 9 la ankò. Wete lento pòt yo, louvri batan pòt yo gran louvri, pou wa ki gen tout pouvwa a ka antre. Kilès ki wa ki gen tout pouvwa sa a? Seyè ki chèf zanj yo. Se li menm ki gen pouvwa sa. Èske w kwè se Bondye ki gen pouvwa sou tout latè? Èske w kwè se li k ap dirije sou tout latè? Si w kwè se Bondye ki gen pouvwa, nan kòmantè a, di m kisa w panse, di m èske ou se pitit Bondye, ou se kreyati Bondye, èske w fè volonte Bondye? Ban m di w, yo di m Jezi alapòt wi, Bib la di m, Jezi ap vini, li pa konn ni se te maten, ni se te a midi, ni a kilè. Mezanmi m frè m, mwen vin di w, prepare, prepare w, prepare w, prese asepte Kris. Lè w asepte Kris, lavi w pa menm jan. M pa di w, lè w asepte Kris, w ap jwenn difikilte, w ap jwenn doulè, w ap jwenn tristès. Men kite m di w, ou gen yon espwa sou tè sa w ka soufri, men o dènye jou, nanm lan kapab ay rejwi o dènye jou. E n ap di w, tout sa k ap vin sou wout ou, nan koneksyon, nan lapriyè w, ou gen yon moun k ap pare kou yo pou ou, li rele Jezi de Nazarèt. Se nonm sa m ap pale w, ministè de konba depi nan lakou Etazini. Shalom, shalom, rete konekte, rete branche, e ke le san de Jezi kouvri nou, le san de Jezi beni w, le san de Jezi sanktifye w, le san de Jezi antoure w nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap antrepran. Ke la pisans de levanjil kouvri w ak fanmi w dan le non de Jezi de Nazarèt. Tchaw tchaw.